Bonjou, bonswa entènot, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm e nou te pase yon trè bòn nwit. E byenvni sou Media Pam TV Update, non pa m se Dave, se toujou menm mwen menm nan, mwen pa chanje e se toujou yon plezi a chak fwa m gen opòtinite pou m grave pou ou. Nan videyo maten an nou pral pale de toujou Larisi. Nou konnen sèjousi nou pran letan pou n fè yon ti pale de Larisi, chak jou nou bay tèt nou angajman afen ke n kapab grave kèk videyo pou ou sou tèm ki diferan. Nan videyo n maten an nou pral pale de 2 tip zam oubyen misil si n ta di l konsa, oubyen bonm atomik ke Larisi posede e k ka met nenpòt enmi an difikilte medam e mesye. Donk pa bliye e si w rejwenn nou pou la premyè fwa sou channel YouTube sa e se abòne avè l pou ka ankouraje travay oubyen pwojè Media Pam TV Update la e mèsi a chak grenn moun ki gentan abòne ak channel sa. M di n mèsi ankò paske san nou menm channel la paka avanse e nou pwouve nou renmen travay sa paske anpil nan nou gentan abòne e anpil nan nou gade videyo yo medam e mesye. Donk, tankou m te di l nou pral pale de 2 tip bonm oubyen misil ke Larisi posede medam e mesye. N ap prezante w youn nan premye yo. Youn nan premye yo se Avangard. Peyi Larisi posede yon tip misil ipèsonik ki rele Avangard. Tankou jan n tande non an, Avangard. Bon, tout moun ki konprann kreyòl, lè yo di w avangad, ou ka bay anpil definisyon avè l, men w gentan konnen se yon bagay ki di w rete de pa distans. Ha! Donk, misil sa gen yon vitès an mwayèn de 33 mil kilomèt pa è. E li gen yon kapasite pou l pèse nenpòt boukliye anti-misil ke nenpòt peyi nan mond lan ta deja posede, oubyen pral posede daprè minis defans ris lan ta fè konnen. Selon prezidan ris lan, Vladimir Putin, se yon misil ki kapab chanje kap li ak altitid li nenpòt ki lè e se youn nan bagay ki rann li pratikman envensib fas a nenpòt anti-misil. A vle di, Larisi nou tout konnen l se yon peyi ki kreye anpil gwo zam e se yon peyi ki vann anpil gwo zam tou sur le plan entènasyonal pase mache zam nan li bay anpil lajan ak gwo peyi sa yo tèlke Lèzetazini e Larisi. Donk avangad la se youn nan misil jan m sot esplike w li la pa gen anti misil ki ka bare l toutan l pa atenn sib li l ap kontinye kouri pou joustan li rive kote yo voye l la. E daprè prezidan ris lan, se youn nan misil tou, m pa kache di w, si teritwa ris la ta atake, li p ap pè itilize l daprè sa l toujou fè konnen. Nou genyen yo e pa pou n fè abi, se sa l toujou deklare. Men pou n defann enterè nasyonal nou. Si toutfwa teritwa ris la ta atake, nou p ap ezite itilize yo. Ok, sa se premye misil mwen eksplike w ke Larisi gen ki se avangad. Tande mo a byen, avangad. Si w pa konn sa avangad sinifi, al fè rechèch, w ap konnen, oubyen monte sou Google, w ap wè ki travay misil sa ka fè si toutfwa yo ta lanse l kont yon lòt peyi. Donk, m sot prezante w avangad, m pral prezante w yon lòt misil ki se Satan 2. Satan 2 sa, li se yon tip misil ke Larisi posede. Ou ka remake m pa pale de Satan 1, paske Satan 1 an vrèman vre li pa t egziste. Se te yon premye misil ke Larisi te teste, e ekspè otan yo te wè gravite l avèk pwoblèm li ka kreye si toutfwa yon jou Larisi ta itilize l, e yo te tou ba l non pote, yo te tou ba l pote non Satan. Donk, lefèt ke gen youn ki vin pi sofistike e plis avanse, otomatikman li chanje non l, li pa rele, li chanje, li kite non Satan an pou l tonbe nan Satan 2. Donk, gen tip misil sa a rele espesyalman Satan 2, men l gen yon lòt non ki rele RS 28 Sarmat. Se yon misil ki pa gen limit an matyè de distans e li kapab atenn e detwi yon sib nenpòt kote l sitiye l, ke l te nan pol sid oubyen nan pol nò. Satan 2 se yon misil ke peyi Larisi posede, tankou jan m te di l, se yon misil ki gen kapasite pou l detwi yon peyi tankou Lafrans. Misil sa a gen yon kapasite 10,000 kilomèt. Pa gen okenn defans anti-misil ki ka kanpe l lè yo lanse l. Apa de pwisans li, li dote de yon teknoloji ki kapab bwouye ou twonpe sistèm rada nenpòt enmi. Ki kapab, e li gen yon kapasite tou pou l pote 12 tèt misil. E daprè ekspè ris yo, yon vil tankou Texas Ozetazini, sa tande ka detwi l nan kèlke segonn. Yon vil, yon peyi tankou Lafrans nan kèlke segonn si yo lanse l, sa tande oubyen RS 28 Sarmat ka detwi l nan kèlke segonn sèlman. Sa vle di Larisi gen bagay nan men l, si w ta atake li pou l kase met nan men w, e yo prè pou yo defann teritwa nasyonal yo a fas ak nenpòt ènmi paske youn nan rezon ki fè yo toujou ap kreye nouvèl teknoloji an matyè darmeman. Men, medam e mesye, nan ide pou toujou kreye gwo bonm e misil, Larisi sot pèdi 5 gran enjenyè oubyen si nou ka di l 5 gran syantis an matyè an enèji atomik. 8 out pase a, nan lane 2019, Larisi pèdi 5 enjenyè oubyen si n te ka di 5 syantik, 5 syantifik an enèji atomik nan yon esè misil ke yo t ap fè e 3 lòt sòti blese nan yon baz ki espesyalize l nan fè tès misil e ki kreye oubyen pwodui pou fè bonm atomik espesyalman. Aprè echèk esè misil sa a, Prezidan ris lan ki se Vladimir Putin kalifye de kou di sa k rive a e paske se te yon pwojè ki te trè pwometè pou Larisi sur le plan militaire. Donk, youn nan bagay nou dwe aprann ke de Larisi, Larisi menm, istwa Larisi, yo toujou asosye pwisans politik avèk pwisans militè. Tank ou fò militèman, pou yo menm, se tank ou fò politikman palan. Byenke an entèn li gen dwa pa vre. Men yo asosye pwisans politik ak pwisans militè. Sa vle di, si sur le plan entènasyonal, si Larisi fò, politikman li parèt fò tou paske Larisi reprezante sur le plan entènasyonal. E youn nan bagay ki ke Larisi oubyen prezidan Putin nan gen anbisyon, se montre ke Lèzetazini li ka devlope sistèm ke yo poko janm ka devlope. E anplis tou, montre ke l gen mwayen e kapasite pou l antre nan konpetisyon teknolojik ke mond lan ap fè fas la an matyè darmeman e misil. Donk, medam e mesye, se 2 tip misil sa yo m te gen pou m prezante ba ou maten an nan videyo sa. Premye a m prezante w Avangard e dezyèm nan m prezante w Satan 2 oubyen RS 28 Sarmat. Men gen yon pakèt lòt misil ke Larisi posede. Men li te enpòtan pou m te prezante w sèlman 2 a. Paske si m ta pran pou m prezante w tout tip de misil ke Larisi posede, m sèten videyo sa t ap dire prèske 4 èdtan. Men, nan objektif pou pa fatige twòp avèk videyo, m prezante w sèlman 2 tip zam sa yo. Men, Sarmat la, li poko antre, yo sèlman te fè tès la. Men, se yon pwojè ki gen pou ateri an 2020 an la. E Larisi ap posede l. Se te yon plezi, babay tout moun, n ap rankont nan lòt videyo.